Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Root Black Via. Jan m toujou di l nan videyo nou yo, se toujou yon plezi pou m ansanm avè w. Jodi a nou pote yon tutoriel ki vrèman enpòtan pou w. Lè nou pral montre kòman w kreye yon kont Gmail e kòman w kreye yon kont, yon chanèl YouTube. Men avan m montre kòman pou n fè sa, n ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo tou ki fenk rive sou chanèl sa. M ap di w, avan w kite chanèl la, sonje abòne, sonje abòne avèk chanèl la pou w ka toujou enfòme de tout videyo nou gen pou n poste yo. Aktive ti klòch notifikasyon yo afin ke YouTube ka toujou voye notifikasyon pou w se premye moun ki wè dènye videyo nou lage yo. Men se posib, depi kounye a ou ka fè sa, fè yon ti tounen sou videyo a, al sou YouTube, abòne avèk chanèl la. Oubyen tou, ou ka fè l apre ou fin gade videyo a tou. Men pa sonje, pa bliye, pa bliye abòne avèk chanèl la. Ya. Jan m te di nan entwodiksyon an, m pral montre w kòman pou kreye yon kont Gmail e pou kreye yon chanèl YouTube. Li trè fasil. Men avan tou, kite sa pral depan ki kote ou pral gade videyo sa. Si se pou Ayiti, ou p ap ka kreye kont Gmail, ou p ap ka kreye chanèl YouTube ou la san ke ou pa gen yon nimewo entènasyonal, tankou si w gen yon zanmi w ki Meksik, Brezil, e Chili, Etazini, Kanada, nan lòt peyi sa yo, Lafrans, ou ka mande yo nimewo telefòn ou jis pou yo ka voye kòd la pou ou, epi pou ka aktive l. Men si toutfwa ou Ayiti, ou p ap ka fè l konsa paske YouTube etire anpil peyi pami yo Ayiti nan lis moun pou ki, nan lis peyi ki pou kreye yon chanèl YouTube. So, li chanje, li chanje metòd. Jan m di l la, depi w gen yon moun kote sa yo, l ap trè fasil pou w fè sa. Se sèlman w ap bezwen, y ap voye yon kòd pou ou, se ak kòd sa w ap gen pou w aktive, pou fè swiv yo, pou w ka aktive chanèl YouTube la. Brèf, kòman w fè sa? E premyèman, w ap bezwen nimewo telefòn, yon nimewo telefòn, e nan peyi ou ye a, w ap bezwen nimewo telefòn. Epi w ap gen pou w ale sou Google. Ou ka ale sou Google, men si pou ale sou Google, se jis w ap mete kont lan sou Google, men ann ale sou YouTube, sou YouTube pou pi rapid. Ou ale sou YouTube, lè w rive sou YouTube, w ap klike anlè adwat, foto sa, deja foto m ki sou li, w ap klike sou li, w ap klike se yon lòt kont. M pral kreye yon kont Gmail apre sa pou m kreye kont, pou m kreye chanèl YouTube la. Ou prale nan al kreye yon kont, nan, se an español, agregar cuenta. Ok. Yo mande m mete la e tou correo electrónico. Chwazi si w te gen kont lan deja. Se si w te gen kont lan deja, men ou pa gen, se kreye w pral kreye, w ap di kreye yon kont. Crear cuenta. Te ba w de opsyon, se pou ou, se pou yon negosyo, ou yon biznis, w ap di se pou ou. La l mande w non avèk prenon. Ok, la w ap ekri yon non kèlkonk, w ap ekri Andy. Nan prenon an, m ap ekri Will. M ekri Will la avèk de L. Apre sa m fè suivant, siguiente. La ou jis pran yon dat, men ou menm, ou ka fè la date de naissance, sa pral depann de ou menm. M chwazi yon dat, m chwazi yon ane, yon mwa, epi m chwazi yon ane. Men, pou kreye yon chanèl YouTube, si w gen mwens ke 18 an, ou p ap kapab. Kapab, paske yo p ap ba w aksè a. Sa vle di nan dat ou pral mete a, fò dat la siperyè a 18 an. 1929, 1989. Si m mete se yon fi oubyen yon gason, oubyen li pa ni non yo, m mete non gason, m fè swivan. E la yo ban m opsyon yo, e la yo tou kreye kont lan pou mwen, so m ap chwazi youn nan yo ban m twa opsyon. Yo ban m. wilandi626@gmail.com. Yo ban mwen dezyèm AW epi 7773. Aprè sa yo di m kreye yon lòt. Mwen, m pa bezwen fè sa, ou menm pou, si w vle. Si yo ba ou konsa, si yo ba ou konsa, si w wè nimewo avèk non y ap bay la, ou ka pran l, men si w pa wè l tou, ou ka jis nan 3 ki di create a profile direction, lè m di w kreye kont direksyon, lè m di w kreye kont Gmail pa w la, epi w ap kreye l, w ap klike sou li, epi l ap ba w aksè avèk li. Mwen menm kòm m pa bezwen, m ap jis pran premye a. M chwazi youn nan, m chwazi premye a. Epi m fè swivan. E la yo mande m yon modpas. Men sa, m ap pote yon ti rektifikasyon pou nou. La, tankou sou telefòn, la, sou telefòn mwen la, yo pa ban mwen pou m kreye l ansanm avèk nimewo telefòn. Yo pa ban mwen pou m kreye l ak nimewo telefòn, yo ban mwen kreye l avèk telefòn nan kòm telefòn nan menm, yo pa ban mwen pou m kreye l avèk yon nimewo telefòn. La, ok. Ki enpòtans ti kote di mostrar contraseña? Sa, lè l konsa, depi m ekri, ou p ap wè sa m ekri a. Men si m koche l, m montre w, epi m ekri sa, ou wè sa m ekri a, se pou sa, li pa vrèman gen enpòtans. Ok, kòm se montre m ap montre kòman pou fè sa. M ap ekri yon modpas, m ap ekri pou 90 90. Ok, ou menm w ap chwazi yon modpas ke ou p ap bliye. M fè swivan. Ok, la, mande m nimewo telefòn nan. Bay nimewo telefòn nan. Bay nimewo telefòn nan. Ok, fè swivan. Yo pral voye kòd la pou mwen, paske si mwen se sou telefòn mwen ye, l ap tou monte otomatik. Ok, egzakteman. Li monte otomatik, m desann anba, m fè oui m aksepte. Sa se kont lan li deja kreye, e kont Gmail la. Sa m fè swivan, sa m desann anba, m fè aksepte. Ok, yon ti tan, kounye a kont lan pral aktive sou telefòn. Ya, kont lan deja aktive, kounye a ou gade anlè adwat ou ap wè yon ti mwàn ki gen yon VA ladan l. Se non, se konsa l ap parèt, si w ap fè yon kòmantè anba yon live kèlkonk sou YouTube. Kounye a, sa w ap fè, w ap klike sou ti A a. Epi w ap ale agoch. Agoch ankò, w ap klike sou ti A a ankò. La, gen posiblite pou mete yon foto. Li toujou enpòtan. Si w kreye yon chanèl YouTube, fò w mete yon foto. Fò w mete yon foto, swa ki yon logo chanèl ou oubyen yon foto pa w. So, li enpòtan. Li plis pwofesyonèl, ok. La ou klike, la di w ka vle pran foto avèk kamera telefòn nan oubyen ou pral chwazi yon foto, ou pral chwazi yon foto. Ok, la m ap pran foto sa, m pran foto, m ajuste bagay la. Ok, ou byen ranje, ou byen ranje foto a, epi m sovgade l. La, kounye a ou ka deja wè foto a monte. La kote ki kreye kanal la, sa pral depann ki nan telefòn ou ye, epi ou klike sou li. La, ou deja genyen chanèl YouTube. M pral montre, m pral montre, soti a 19, ok, ok, la, so, se 19 jen, se jou sa, yo di chanèl la kreye. Dat sa toujou rete la, toujou rete la, sa w wè ki an ble a, se lè chanèl YouTube la. Se chanèl YouTube sa m fenk kreye a. Sa l ap toujou rete la tout tan. Paske e dat sa chanèl la kreye, li te kreye. Ok. Lè w fin kreye chanèl YouTube ou, kounye a, sa genyen, se sa w pral mete sou chanèl la ki pral enpòtan kounye a. Se montre w kòman kreye chanèl YouTube la. Nan dezyèm videyo m gen pou m vin pou m montre nou, m montre w kòman pou kreye yon banyè pou chanèl YouTube la. Banyè a li vrèman enpòtan nan yon chanèl YouTube. prezante. Se banyè a lè moun nan fè rive sou YouTube ki parèt. Ap wè moun nan, se moun nan, swa ou ka met foto ladan oubyen logo, epi kisa ou pale de sou chanèl la. Se sa ou gentan bay moun nan yon anvi de kisa l pral jwenn sou chanèl sa. So, li vrèman enpòtan pou kreye yon banyè pou chanèl YouTube ou. Nan videyo k ap vini an, m ap montre nou kòman pou nou kreye yon banyè pou chanèl YouTube nou. Trè pwofesyonèl, vrèman, vrèman rapid, vrèman rapid, m ap montre kòman pou fè sa. Se m di li vrèman, vrèman enpòtan. Donk, mwen di mèsi avèk ou menm ki te pran leswen pou gade videyo a depi o debi jiska lafen. Mwen di w mèsi pou pasyans ou, pou kolaborasyon. Mande w, kòm se premye fwa ou rive sou chanèl sa, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la, kite yon like, epi like kòm videyo a, epi kite yon ti kòmantè pou nou. Se sèl fason ou ka ede nou nan travay n ap fè a. Epi ou ka toujou envite de twa zanmi w abòne avèk chanèl la. Sa ap fè nou plezi anpil, anpil, anpil. So, mwen rete kwè se la nou rete. Pwochèn videyo a, n ap jwenn nou de kòman pou kreye yon banyè pou chanèl YouTube ou. Mèsi anpil, mwen renmen nou. I love you.